Bonjour, mwen salye tout moun ki chwazi tande videyo sa. E nan semèn nan, mwen te santi yon bagay ki t ap trakase m e m vle pataje l avèk nou menm la fanmi. E sa tris, e pi ta pral pi tris. E se avèk ou menm menm paran mwen vle pale. Yon pwogram mwen t ap gade nan semèn nan ki vrèman twouble lespri m, kote ke m ap gade yon papa ki t ap temwanye ke yon pitit fi li ki gen 11 an, 11 an, pitit la rele manman avèk papa, li di, papa, mwen konnen ke m se yon tifi, men m pa vle kontinye tifi, mwen vle ti gason. Imajine w, Ou menm ki paran yon timoun epi pou tande l ap pwononse mo sa devan w, paran sa ou pa bezwen di m li cho l frèt. Li pa konn si l anlè, li pa konn si l atè. E l di si nou pa dakò, si nou pa asepte m jan m ye a, m gentan gen tout afè m prepare pou m sòti nan kay la. E m t ap tande nan mwa dènyè yo yon lòt pwogram ankò. Sa se te yon ti fi m t ap pale w de li. Sa se yon ti gason. Li gen 12 an. Paran l gen lajan. Li di paran li pa vle kontinye ti gason ankò, li vle yon ti fi. E vrèman paran yo asepte, yo dakò. E yo mete li nan yon tretman pou li kapab, paske li nan laj de pibète l, pou li kapab, pou òmòn li yo kapab chanje an tifi, paske se nan laj sa yo timoun nan pral kòmanse fè ti sen. Kounye a, ou wè timoun nan k ap pale, k ap esplike lòt moun yo menm k ap tande l. Lemonn antye ap tande l. Li di li santi li fyè de sa. Li te yon ti gason, li pa ti gason ankò kounye a, li se yon ti fi. Lontan nou te konn tande se moun majè ki te konn deside pou sa yo vle, yo te vle mennen vi sa. Yo te mennen l, enben kounye a se nan timoun yo. Satan ap travay avèk timoun yo kounye a. Se sa k fè tout sa Bondye fè, l mete l tèt anba. E pa bliye, Satan te nan syèl la, l konn tout sa Bondye renmen, l konn tout sa k ap kraze kè Bondye. E ou menm ki kretyen, pitit pa w la pa epanye. Pa di nou se pitit moun ki pa konvèti. Bon, y al lekòl menm kote? Y al lekòl menm kote. M sonje yon timoun te rele paran l, li di, pase pa bliye, yo gen menm twalèt. Tout tifi gen twalèt pa yo ansanm, tout ti gason, pa gon pwofesè ki pral veye yo nan twalèt la. Li retire ti afè li epi l ap montre lòt ti gason an, li pran men lòt ti gason an, l ap mete nan pati li. Ou menm ou gen dwa di ou byen elve timoun ou. Men sa k nan lekòl la, ou pa konn ki jan de paran l genyen. Hein? Ou pa konnen ki jan de paran l genyen. Paske yo dakò pou de fi ansanm, yo kapab adopte timoun e gason yo ka fè menm bagay la tou. E sa sòti nan tèt gouvènman an. E sa sòti nan tèt gouvènman an. Labib. Nou te gen yon pwogram Labib nan lekòl yo, yo retire tout. Men kounye a sa k ap pale kounye a se yon pwogram de, konprann, montre timoun yo kòman pou yo mastirbe. Montre yo kòman pou yo mastirbe tèt yo. E pa bliye, pitit pa w la, li la tou. Li la tou. E gen de lè timoun nan l bezwen w, li pa jwenn ou, ou pa ba l tan w, ki se yon trezò pou timoun nan. N ap chèche lajan, n ap travay plis ke 8 è de tan. Nou renmen lajan plis pase fanmi nou. Nou renmen lajan plis pase fwaye nou. Nou pran pòz kou yon lòt fi oubyen kou yon lòt gason pran youn nan yo, n ap kriye, n ap di non se paske w pa t okipe afè w. Nou pa dyaloge a timoun yo, nou kite yo fè sa yo vle. Èske konbyen tan ou bay timoun nan chak jou lè timoun nan vin sot lekòl? Kòman w te pase jounen an? Kòman lekòl la te ye? Èske w gen timoun? Èske w gen timoun k ap nwi w? Èske di m, m vle konnen tout bagay. Fè timoun nan zanmi w. Fè timoun nan zanmi w. Se pa pè non pou fè timoun nan pè w, fè l zanmi w. Gen de lè nou fè timoun yo pè nou. Nou fè timoun yo pè nou, men yo pa gen krent pou Bondye. Se sa k fè lè yo vin gran, lè yo vin gran, lè yo sòti lakay nou, yo fè sa yo vle. Yo fè sa yo vle, sa ou pa t konn kite yo fè a. Kounye a y al fè l lè yo pa lakay ou, men nou pa janm pran timoun nan. Nou pa janm pran timoun nan pou n ap montre l Bib la nwa sur blanc, men sa Labib di, men si w fè sa, men sa k ap rive, ou dwe toujou gen krent pou Bondye. Bagay sa yo pa pou ou, pe enpòt ou gran, pe enpòt ou gran, ou lib, ou majè, men sa konnen ou pa ka fè l. Konbyen fwa nou, chak ane n achte liv, n achte kaye pou timoun yo, n achte ouvraj pou yo, pa vre? Tout sòt douvraj lekòl la mande. Konbyen fwa ou menm paran, ou achte yon bib bay pitit ou? Ou gen twa pitit ou di men bib m achte pou nou, bib la ap sèvi yo pou lavi. Nou pa janm fè sa. E nou gen de anpil nan paran yo, w ap pran 95 pousan nan paran yo, yo pa fè kilt, yo pa fè yon devosyon avèk timoun yo le maten. Le maten, pran timoun yo, menm jan w ap leve timoun nan bonè pou l al lekòl, ou konnen ou di l fò l rive avan lè nan lekòl la. Ebyen se konsa ou dwe ansenye timoun nan ke l dwe gen respè pou Bondye lè l ap rive legliz la pou l rive avan lè tou. Se pa lè legliz la prèske fini pou timoun nan ap rive pou l fè w fè l fè w fè w wè l te la tou. Montre timoun nan menm jan l respekte règ lòm nan, se konsa pou l respekte règ Bondye a. E si lòm estrik avèk règ yo, e Bondye menm, hein? E se Bondye ki te kreye lòm. Ou wè Bondye li menm li pi strik ankò avèk règ li yo. Montre timoun nan kòman pou l respekte Bondye, kòman lè pou l rive lekòl la, lè pou l rive nan legliz la a lè tou. Montre l kòman pou l ansenye timoun nan. Hein? Ansenye timoun nan. Nou kite timoun yo leve konsa. E sa k pi rèd la, nou menm nou konn ap goumen nan kay la, nou nan diskisyon, epi gwo dimanch maten nou pral ansenye legliz, mikwo nan men nou. Hein? Kounye a, ki leson ou bay timoun nan la? E timoun nan se yon eponj li ye. Pa bliye timoun nan depi tou piti, si bwa kwochi, ou pa drese l, se pa lè l vin gran l pral drese non, se kwochi l ap gentan ye, l ap gentan kwochi wi. Hein? Se pandan timoun nan tou piti a, ba l edikasyon pandan l tou piti a. Korije l. Paske nan Pwovèb, nan Pwovèb 29 vèsè 15, li di, baton ki korije timoun nan, li ba l bon konprann. Men timoun yo ki te fè sa yo vle, gen pou fè nou kriye. Pou anpil moun ap kriye kounye a. Nou toujou di, ah non, se timoun Amerika. Ou pa ka bat yo. Korije pitit ou. Korije pitit ou, paske apre sa ou gen pou kriye. Anpil moun ap kriye paske pitit yo nan prizon. Nan Pwovèb 19, vèsè 18, li di, korije yo, korije yo, lè yo tou piti, men pa bat pou touye yo, pa bat timoun nan a kòlè. Pa bat li a kòlè, men korije l. Korije l, tande. E li di nan Efezyen 6, vèsè 4, pa irite timoun yo. Gen moun nan tèlman irite timoun nan, li di timoun nan tout kalite bagay. Pa mande Bondye si timoun nan e pa pitit mari l oubyen pa pitit madanm li. Gade yo fè timoun nan pase mizè. Men si w renmen gason an, fò w renmen pitit la tou. Si w renmen madanm nan, fò w renmen pitit la tou. M kwè tout fi k ap di yo renmen mari yo epi yo pa renmen pitit mari yo, se paske e pa vre. Men ipokrit. Pran responsablite nou, pran responsablite nou, mezanmi. Le maten, fè yon devosyon a timoun yo, montre yo lapawòl, montre yo nwa sur blan. Hein? Lè timoun yo pa lakay nou ankò, yo vin dewoute. Yo pè nou, men yo pa gen krent. Yo pa gen krent la pou Bondye vre. Yo pa gen krent pou Bondye. Yo pè w depi yo wè w, yo pè w, yo pè prezans ou, men yo pa pè prezans Bondye. Men si nou te montre yo lapawòl, men kisa lapawòl di. Timoun nan t ap vin zanmi Labib. Li t ap vin zanmi Bondye. Zanmi pa t ap ka enfliyanse l lekòl. Men se nan lekòl la wi yo pran tout bagay sa yo. Se nan lekòl la, ti zanmi parèy yo, kòm ou menm ou pa disponib pou yo. Ou pa ba yo tan yo. Konbyen tan ou pran? Ou bay timoun nan, ou vle timoun nan li rive yon moun demen, men ki konbyen tan ou ba li nan jounen an? Konbyen è ou ba li? Ou ba l yon demi è, ou ba l 1 è, nou kite timoun yo n achte gwo jwèt ba yo, pou nou menm nou konnen se sa ki lavi a, depi nou ka bay timoun nan manje, ba yo gwo jwèt, epi lage yo nan televizyon an, jan l pase, l pase. Se tou nòmal pou timoun nan pase mal, ou pa ba l tan. Mande timoun nan kisa, ki enkyetid li. Ou wè lè timoun nan vin rive yon pwoblèm, pwoblèm sa te la depi lontan. Men nou pa t ap fouye timoun nan pou nou konnen ki enkyetid li. Se lè pwoblèm nan rive, n ap di, bon pitit mwen, poukisa ou pa t di m sa? Ou te gen pwoblèm sa, poukisa? Men montre timoun nan ke li menm li pa kapab pou kont li. Li bezwen èd yon lòt moun, li bezwen konsèy yon lòt moun. Lè w ap pran travay, pa pran travay la plis ke 8 èdtan pou lè pou pa ka wè a mari w, pou pa ka wè pitit ou. Hein? Nou wè anpil bagay dwòl ap pase nan fanmi yo. Men se nou menm, se nou menm ki lakòz, se nou menm ki lakòz. Nou gen fwaye a, nou pa t gen fwaye a pou l te kraze. Nou gen fwaye a pou nou te konstwi, pou timoun yo rive gran, pou yo rive yon bagay, pou yo wè avni yo ansanm ak paran yo, pa youn kite lòt. Sa ka rive, sa ka rive pa etone w wè madanm ou di w konsa l pa renmen li pa renmen, madanm ou di w li pa renmen gason an ankò, se fanm li renmen, gason an tou menm bagay la, vice versa. Paske Satan ap travay trè fò, e nou menm kisa nou fè? Nou pa fè anyen, nou pa fè ankenn efò. E depi w wè ou gon mari ou gen madanm ou wè w pa gen ankenn dezi pou li gade, al pran jèn tande. Paske Satan ap fè lèv li la. Li enpòtan mezanmi, li lè li tan, li lè li tan. Labib la te di, tout bagay sa yo gen pou fèt. Li pral vin tankou Sodòm e Gomò. Sa pi mal ke Sodòm e Gomò, kounye a se timoun. Hein? Li di, Satan ap travay. Pandan Satan ap travay, nou menm kisa nou fè? Kisa nou fè? Nou la n ap mande Bondye prete pòt la mete m deyò. Men ou menm konbyen fwa w achte yon bib ou fè moun kado fè? Gen de lè n ap preche, mache preche tout kote, n ap preche tout moun. Epi moun anndan lakay nou ap mouri, y ap pèdi. Lè yo mouri, y al nan lanfè. Men preche timoun yo avan. Egzanp lan fèt pou l fèt lakay ou. Si w pa fè lakay ou, pa al preche l. Pa al preche l. Pale timoun yo de lapawòl. Timoun lakay ou yo. Legliz la se lakay ou pou l kòmanse anvan. Apre sa, legliz la pral fèt deyò. Konprann? Ansenye timoun yo pou yo pa tonbe nan vye zak, nan sa k pa bon. Paske kounye a se sa nou wè k ap mennen biseksyèl, omoseksyèl, transeksyèl, moun nan fè sa l vle, l vire kò l jan l vle. Men kounye a nou wè se timoun yo ki atake. Sa vrèman enpòtan. E nou menm ki lage kò nou deja nan vi lib sa, tande sa Labib di 1 Korentyen 6 vèsè 9 a 11 lan. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront pas le royaume des cieux? Ne vous y trompez pas, ni ceux qui vivent dans l'immoralité sexuelle, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les travestis, ni les homosexuels, ni les voleurs, ni les hommes toujours désireux de posséder plus, ni les ivrognes, ni les calomniateurs, ni les exactateurs, n'hériteront pas le royaume des cieux. Sa se pou ou menm ki gentan lage kò. Ou menm ki gentan lage kò nan vi sa, ou konnen l pa bon, nou konnen l pa bon, nou konnen l pa bon. Paske Bondye te fè fi, yon fi, yon gason. Li pa t fè pou de fi ansanm, pou de gason ansanm, nou konn sa byen. Edike timoun yo, bay timoun yo tan nou. Se pi gwo kado. Se pi gwo kado ou te ka bay pitit ou. Se pi gwo kado ou te ka bay madanm nou, bay tan nou. Kounye a nou wè sa k pi rèd la. Ou pa menm gen tan, w ap travay. Bon, kounye a se lè pa ba nou tan menm. Nou vin adik a telefòn nan. Menm nan restoran w ale ou wè moun nan. Ah, moun nan se kòmsi se telefòn nan k manje a. Se telefòn nan ki enterese l, anyen pa enterese l ankò. Lè n al nan restoran, se pou nou ta pale, pou nou ta dyaloge. Non, pa gen dyalòg nan fanmi yo. E se sa k fè, lefètke pa gen dyalòg, bagay yo mal pase, timoun yo ap dyaloge avèk lòt moun, ou konprann, madanm nan ap dyaloge a lòt moun, mari a ap dyaloge avèk lòt moun, epi sèl sa w tande a, fwaye a kraze. Ann pran anpil prekosyon. Ann pran prekosyon. Nou bay tout ji nou, se vre, men nou pa abouti a anyen. Nou bay tout ji nou, tout, tout, tout nou menm. Men nou p ap janm abouti a anyen toutotan nou pa bay timoun yo tan nou. Dakò? Ta renmen nou kenbe ti konsèy sa. Se te zanmi w, Suzette Jean Martin. W ap jwenn mwen sou YouTube. W ap jwenn mwen sou Twitter, w ap jwenn mwen sou Facebook. Konsèy pou moun ki marye e la fanmi. Ke Bondye beni.